Yon gwo kout salitasyon pou nou mes amours, tout bèl fanatik mwen yo, bèl ti zanmi Mia ki ap ede Mia avanse. Jodi a la, mwen vini ansanm avèk yon tablèt pou nou, jan ke nou ap gade la. Mes amours, mwen vin moutre ou kòman ke ou kapab fè yon tablèt. Se ti videyo sa ke mwen pote pou ou jodi an. Mwen pap janm bliye fè sa pou m remèsye ansyen abòne mwen yo ki ap ede mwen avanse. E ou menm ki fèk abòne avèk chanèl la tou, mwen di ou mèsi. E ou menm ki pral gade videyo sa ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w silvouplè, rann mwen ti sèvis sa, abòne avèk chanèl la si ou santi videyo a li fè w byen. Ou renmen, pa kite chanèl la konsa, abòne ansanm avè l e aktive klòch notifikasyon an pou lè ke mwen poste yon lòt videyo pou ou, se premye moun ki jwenn li. Ok, mwen ap itilize pistach, jan ke nou ka ap gade l la. E mwen pistach lan, mwen ap nan dife pou po a kapab pi fasil sòti. Ok, men mwen pa griye tankou yon pistach ke ou pral fè manba. So, e pa konsa, ok? Mwen jis fè l konsa, se yon fason pou po a li menm li kapab sòti trè rapid sou li. E kisa ke ankò mwen pral itilize pou mwen kapab fè tablèt mwen an? Mes amours, an nou rantre nan videyo a byen rapid san nou pa pèdi tan paske mwen pa vle fè videyo a long. La, si ke nou ap gade la, n ap wè mwen gentan kale pistach mwen an. Ok, mwen kale pistach mwen an. Mwen mete la, se e li menm mwen pral itilize. Epi, nou wè mwen gen jenjanm la ke mwen graje. Mwen ap ajoute yon ti sèl, ou menm si ou pa vle, ou pa bezwen ajoute l. Jenjanm lan li ankò, li ede l pou li kapab cho. Lè nou gade la, mwen gen yon poud kanèl, mwen gen yon ti esans, sa se sik ke mwen pral itilize, e sa se lèt ke mwen pral itilize. Si ke ou pa gen lèt la, ou kapab mete dlo, ok? Si ou pa gen lèt, ou kapab mete dlo, men de preferans mwen menm mwen fè l avèk lèt lan. Mwen santi lèt lan li plis nòmal pou mwen. E jenjanm nan osi, ou mete l, se yon fason pou li kapab fè tablèt la parèt byen cho. Mwen gen yon chodyè la, ok, mwen pral mete e pistach lan ladan. Si ke nou ta remake vwa li pa tèlman fin anfòm, nou konnen kòman e bagay yo ye, nou se lòm, sante a li gen dwa pa nòmal, ok? Kisa ke mwen fè la? Mwen pran pistach mwen an, mwen ajoute l, epi mwen ap ajoute sik mwen an ki se yon sik blan. Ou menm, ou kapab itilize sik e wouj, yo rele l e sik krèm Ayiti. Lè ou itilize l, li rann li gen pi bèl koulè. Si ou gen siwo kann, ou kapab mete l tou. Mwen ajoute poud kanèl mwen an, ok? Mwen ajoute poud kanèl mwen an. Si ou pa gen poud kanèl, ou kapab pran kanèl la, ou pile l, e gen moun ki konn menm rive mete l konsa. Epi tou, mwen ajoute ti sèl mwen an, mwen ap ajoute jenjanm mwen an la. E lè li gen ti gou pike a, li bon anpil, mes amours, li bon anpil. Epi mwen ap melanje l, ok? Mwen ap melanje li, byen melanje. Apre sa, kisa ke mwen pral fè? Mwen lèt mwen an, ke mwen te deja prepare an, ok, pou mwen ajoute li. E sonje ke mwen deja di ou sa, si ke ou pa gen lèt, ou kapab itilize dlo nan plas lèt lan. Ou kapab mete siwo kann osi, si ou gen pou rann li gen pi bèl koulè toujou. Ok, la mwen ajoute lèt mwen an la. Ok, mes amours, se sa ke mwen fè la, mwen ajoute lèt mwen an, epi tou, mwen pral melanje l. Lè mwen fini melanje l, mwen ap ajoute ti esans mwen an, ki se nou souvan rele l vanil, ok? Se sa ke mwen ap fè la, mwen ap ajoute esans lan. Ti bagay nwa ke nou ap gade ki parèt yo, mes amours, se e poud kanèl la ki fè l. Ok, se poud kanèl la, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm pou sa. Ok, an nou ajoute esans lan byen rapid. Mwen mete esans mwen an. Ou menm ou kapab mete esans ki nan ti sachè, sa pral depan sa ke w gen. Mwen mete li nan dife pou li kapab bouyi. M ap kite li bouyi, byen bouyi. Mwen p ap jis kite videyo a pou m montre nou tout moman l fè l ap bouyi yo, men m ap jis montre nou etap pa etap kòman ke li ye. Apre kèlke minit, ok, men kòman li gitan ye la, li kòmanse ap ranmase oubyen li ap redui pou li kapab ba nou bon siwo a pou li kapab kole. Kèlke minit toujou, mwen moutre nou kòman ke li ye, li ap ramase kò l, l ap ramase kò l toujou pou nou kapab genyen tablèt nou an. La nou kòmanse genyen tablèt lan. E lè li rive nan pwen sa yo, nou sipoze souvan pase kiyè an ladann pou sik lan li menm li pa brile, pou l pa genyen e sant, kòman m kapab di, gou anmè. Nou konnen depi sik lan li brile, l ap genyen gou anmè. Epi, nou pral bezwen fè yon lòt bagay ki trè enpòtan, ok? Nou pral desann volim dife nou t ap itilize a. Si w ap fè l nan chabon, w ap retire enpe nan dife a, nan bwa, w ap retire enpe nan bwa. Sof ke nou ap bezwen desann volim nan. Wè, lè mwen desann volim nan la, kounye an gade kòman l ye. L ap ban m siwo a byen. Men si nou te kite l avèk volim nan tou wo, li ap rann sik lan li menm li mal e, kòman m kapab di, li mal dijere, ok? Li ap parèt bout, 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 ok? Nou kite l la, l ap byen ranmase kò li, l ap byen ranmase kò l, dife a li vrèman ba anba li, sinon li p ap pran koulè. Li p ap kapab pran koulè, l ap brile nan men w, ok? La li bon, mwen retire li, ok? Mwen deja retire l, e li frèt. Mwen pa t gen posiblite pou m te montre nou lè ke mwen t ap retire l lan. Men kòman tablèt mwen an li menm, li sòti. Alò, yon tablèt pistach, li trè, trè gou. Waw, timoun. Al eseye. Lè ou fin eseye, si ou pa t konn kòman yo fè tablèt, Mia moutre w. E gen bagay mwen mete, si ou pa gen yo, ou kapab ranplase l pa yon lòt bagay. Aprann ansanm avèk Mia, mes amours. Mwen renmen nou anpil. Se ti videyo sa ke mwen te pote pou nou jodi an. Mwen espere ke nou renmen videyo an. Si nou renmen l, kite yon like, pataje l pou mwen silvouplè, avèk yon zanmi ou yon fanmi w, pou tout moun kapab jwenn li e pou Mia li menm kapab avanse e l ap rive pi lwen. Mèsi anpil mes amours, mwen renmen nou. Mwa.